Se kiyès? Se Soraya. Kiyès? Se Soraya. M gen lontan m pa wè w wi. Mwen la. Pwoblèm ki mete m deyò. M gen lontan m pa wè w. Bonswa. Kòman ye la? Kòman ye la vwazin cheri? Kòman ye la? Anfòm bebe. Chita non. Ok, ok. Sa w ye? Ti bagay m vin pale ansanm avè w. Ti bagay k ap domine m. Depi soti m ta pral soti. Kanmenm si ou pase kote m, ou bezwen m. Wi, se trè enpòtan, m bezwen w. Wi. Anpil. Bon, kòm ou konnen se ou k zanmi m, se ou m fè konfyans. Ou wè depi lè lontan, depi lè papa m te la, se ou k te zanmi m, ou toujou zanmi m. Menm si nou fè kèk mwa nou pa wè, nou pa tande, men nou toujou zanmi. Ou konnen m t ap jere bagay lanmò papa m nan. Wi. Ou konnen genyen kèlke mwa mouri la. Wi. Men sa k ap domine m, m ap viv sèl, papa m kite pakèt byen sa yo. M bezwen on mennaj. M pa plis di on mennaj, on mari. Men m vin kote w la, e ou te ka ede m nan sans sa, pou ede m chache on moun silteplè. Pou eritye byen papa w la? Pou eritye byen, ou konnen gen kay, gen machin, moto, gen biznis, gen bèf, kabrit, kochon, tout nèt. M bezwen on bon moun pou ede m jere yo. Moun nan ap eritye nan tout, nan bay machin, papa w te gen nenpòt 8 machin. Wi, tout nèt. BMW, tout. Wi. Men w konnen, si w fè sa pou mwen, m ap peye w pou ta fè sa pou mwen silvouplè. Bon m on bon moun. Tout tè yo, bèf, tout moto. Depi moun nan fè bèl. Papa w te gen nenpòt, petèt si pa t gen, petèt si kay yo pa t gentan nan ventèn. Gen nan yo man fèmye, gen nan yo ki pa gen moun la. Pousyè k ap manje yo. L ap eritye nan tout wi. Nan tout nèt. Kèt. Si w ta fè sa pou mwen silteplè, m ap peye w anplis tou. E m bezwen bon moun pou m gen yon timoun avè l tou, m marye avè l tou, mwen m ap marye avè l. Li pa bezwen ban m anyen, paske m gentan gen yon pakèt byen papa m mouri kite pou mwen, m ap marye ak moun nan. Tout depans yo ap soti sou mwen. Moun nan ap jwenn mwen tou konplè. Talè, m al pran ti dlo, m al pran ti dlo. Ebyen ok, pa sezi non. Non, m al pran ti dlo, m te gentan swaf yon ti dlo. Non, m pa sezi, yon ti dlo m al bwè. Ebyen ok. Kèt mesye, fòk mwen fon jan pou m eritye nan byen sa yo kanmenm. An, tout bagay sa yo, pou m pa eritye nan yo, m konn sa m pral fè. M pral mete men sou manzè, m tou bay gwòs pou m ka eritye nan yo. Depi m bay gwòs, m ap tou ka eritye nan yo. Mwen menm Taydji k di sa. M bay bon ti dlo. Ah ok. Paske m sispèk ou sansib. Wi, m bay bon ti dlo. Ou mèt alèz wi. Ou mèt alèz la se ka ou ye wi. Wi, m gentan alèz. On chalè m santi konsa wi. M avè w zanmi lontan m pa ka. Oh! Wi, ou pa ka pè non. Ou pa ka pè. On chalè m santi konsa wi. Wi, w ap pale de mennaj bay sa yo. Ban m avanse pi pre. Avanse pi pre. Kisa zanmi m? Non, se pa pou anyen non, se jis m ap avanse pi pre. Figi a, ou bon ti Mèsi. Ou swe, wi. Wi, w ap pale de mennaj bay sa yo. Bon, m avè w zanmi lontan, m panse ou ka, m panse ou ka, nou ka tou fè l ansanm. Hein? Non. Non, ban m al bon ti dlo. Ah, Poko, poko, ah, non. Poko, ban m yon ti dlo m al pran. M gon konprime la m al bwè. Yo te ban m, m t al lopital la, yo te ban m 2 konprime, fò m bwè yo. Konprime. Ah, aprè w a bwè konprime yo. An men m t al lopital. Aprè w a bwè konprime yo. M t al lopital, doktè a di m fè sida. Sida? Yes. M gen sida, dayè m gen byen. M ap jwenn nèg. Sida? Timoun, m gen byen. Papa m kite yon pakèt byen pou mwen e m gen sida. Sida? Wi. Ou te ap kontinye, m gen byen, m rich. Pou m kontinye? Wi. E pa si w alèz avè m ki fè m di w sa. Se nan kraze m ou mèt ret avèk tout byen w yo. Kèt, gadon pawòl mesye.